Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de ki kote w ap swiv nou. Byenvini nan Steph Caribbean Kitchen. Jodi a nou pral prepare pou ou yon ti diri kole avèk gonbo. Sa se sa ki, si nou wè gonbo a konsa, yo rele l kalalou lòt kote nan zòn yo, but kote m sòti a nou rele l gonbo. Si nou wè gonbo a konsa, se paske sa se frozen nan. Ankò, wi, si w gen frozen nan, ou ka fè diri kole avèk li, sèlman w ap kite l byen fri. Se li menm nou gen, n ap itilize l, n ap fè yon ti diri kole avèk kalalou. E n ap mete yon ti, sa se yon ti lay pou nou mete ladan, garlic. E n ap mete yon ti kawòt, yon ti tomat, e piman pike, ten, se sa n ap bezwen pou mete ladan l. E ke n ap mete yon ti kras piman dous ladan l tou. Ok. Pou nou kòmanse, n ap mete lwil nou nan chodyè a. Ou kapab itilize nenpòt ki lwil ou vle, men lakay mwen, mwen plis itilize olive oil, sof ke si m ap fri yon bagay, mwen gen dwa fri li avèk yon lòt lwil, avèk vegetable oil. So la, nou mete lwil nou, m ap kite lwil la byen cho. Dabò, m te gen dwa griye kalalou a, men m pa chwazi fè l konsa. M ap mete yon bon ti lwil pou m kapab fri, byen fri kalalou a. Nou pral fri kalalou nou. Pa bliye ke m te di mwen mete yon bon ti kras lwil pou kalalou a kapab byen fri. Epi tou chodyè m te byen cho. Mwen pap vire kalalou a. M ap kite kalalou a fri byen sèk. Pou evite kalalou a glise, m pral mete yon ti kras sèl sou li. Si nou pa t konnen, wi, sèl la evite li glise. M ap chèche sèl la, m poko ka jwenn li, ok. Pou evite li glise, ou mete ti kras sèl sou li. Yeah. Mwen fri li avèk ti sèl. La, nou wè ke kalalou mwen gon jan kòmanse sèk, men mwen pa vle l twò griye paske m pa vle pou l twò dry nan diri an. Men toutotan ke w vle l, sa pral depan de ou nan ki jan ke w vle fri l. La, mwen ajoute kawòt mwen. Mwen ajoute kawòt mwen, mwen tou ajoute ti tomat la ladan l. E mwen ajoute kawòt, tomat, epi tou, mwen mete yon ti piman dous ladan l tou. M mete yon ti piman dous ladan l. M tou mete ti piman dous la. Sa se garlic nou, lay lan, mwen tou ajoute lay la ladan l. Mwen renmen manje m yo gen anpil lay. E ke nou gen yon ti kras epis, mwen mete ti epis la pou l kapab fri. Mete ti epis la pou l kapab fri. E de la etan, l ap fin fri avèk kalalou. M pa vle yo fri twò dry. M pa vle kòmsi pou kalalou an dry. M pa vle yon diri a kalalou ki, you know, kòmsi like dry, dry. I don't want it like that. Se sa ki koz mwen pa kite l fri plis. Toutotan ke ou vle l, si w vle l plis dry, ou kite li plis dry. Men mwen menm, mwen pa vle pou l fri sèk, paske m vle pou, m pral fè ti diri an jan pa twò grennen, pa twò pat. Lè m di pat la pa twò kole. M met yon ti kras pwav ladan l, white pepper. Sa se yon ti piman pike. Nou wè m toujou mete l nan tout resèt mwen yo. Mwen renmen li, li gen bon ti gou. M met yon ti kras piman pike ladan l. Raple m ke m di nou lè n ap fè manje nou yo, se jan nou fè l ki pral fè moun anvi manje manje. Sa se lay toujou, sa se dry garlic lan. Nou kapab wè ke mwen tèlman renmen garlic, mwen ajoute li nan, m ajoute l fresh, m ajoute li dry, tout jan nan manje a, paske m renmen l anpil. E ke la, se vegeta, se Maggi nan kwizin mwen, m met yon ti kras vegeta ladan l. So, la nou prale, m kapab di ke nou prale, oh, sa m ap met ankò, m met yon ti kras turmeric fri ladan l, guys. Turmeric la bon pou n manje, pou moun ki pa konnen l, se sa ki turmeric. So, m met yon ti kras ladan l, paske, guys, li mye ke nou ralanti sou Maggi, epi nou manje lòt bagay ki pi bon pou sante nou. Nou kapab wè la a, ti kalalou mwen fri byen jòn. Nou kapab wè li fri byen byen jòn. Kounye a la, nou pral ajoute dlo ladan l. Nou pral ajoute dlo, se yon diri a kalalou n ap fè, nou pral ajoute dlo ladan l kounye a la. Donk, rete avèk mwen, n ap wè, nou pral ajoute dlo nan diri an. Nou p ap fè anpil diri, nou p ap mete anpil dlo. Nou wè ke mwen pa mete pwent tomat nan manje m yo. Se la m mete dlo a bouyi. Epi aprè sa, pou nou lè dlo a bouyi, pou nou lave diri a mete. Mwen p ap fè anpil diri, men mwen vle ke li byen kuit. So, se sèlman dlo sa mwen t ap mete. E ke kisa nou ajoute ladan l, se yon piman pike avèk jiwòf. Epi nou ajoute yon ti ten a pèsi. Lè dlo a bouyi, n ap lave diri a mete. Dlo nou bouyi e ke la nou lave diri a mete nan dlo, nou kapab wè ke dlo a, yn fwa dlo a bouyi, nou lave diri a mete nan dlo. Nou ka wè, m te di ke m pa vle kalalou an twò twò jòn paske se pa yon diri nou pral manje avèk sòs. Mwen vle fè l yon ti jan, nou konprann, kòmsi pou pa pou kalalou a glise ladan l, but pou l pa tou dry. So la, nou wè diri mwen, li prèske bon pou toufe. E mete yon ti bè ladan. Mwen renmen mete ti bè lè m pral toufe diri an. So nou kapab wè m mete yon bon ti kou bè ladan. Gen moun ki gen dwa di yo bè a p ap kwit, bla bla bla, but se pa vre paske bè a se yon bagay nou konn pran bè sa menm, nou wè ki bè li ye, ou ka menm manje lapen si w vle konsa. Pou w fè manje avè l tou. So, sa vle di, se yon bè li pa gen kesyon de kwit vre. Depi w te lage l nan bagay cho a, l ap kwit. Tandiske, dife m twò wo. Tandiske nou prale raple nou byen ke diri sa pral toufe pou yon bon kou tan. Yon diri ki pral fè 15 a 20 minit toufe. Sa vle di se yon diri. M vire l konsa guys. Sonje ke m di nou m pa renmen vire chodyè m yo anpil, men se yon manje m ap fè pou m montre nou, nou sipoze gen kontwòl anndan chodyè a. La n ap kite l seche nèt. E n ap kite l seche nèt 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 pou nou kapab kouvri l. Paske actually nou p ap mete ni foil paper sou li, nou p ap mete ni, kòman dirè-je, ni tapi sou li. Sa vle di ke se yon diri, nou kapab wè l. E n ap kite l fin seche nèt. Epi tou n ap kouvri l. Lè sa a, se sa k rele nou toufe diri nou. Epi aprè, m ap retire diri a pou m montre nou kijan l ye lè l fin bon. Mèsi paske nou abòne avèk chanèl mwen an and kòmante, kontinye envite zanmi w, kontinye pataje. Mèsi bokou. And then toujou kite klòch notifikasyon nou on de fason pou lè nou poste yon new video pou kapab konnen. So, mèsi bokou.